E, chè konpatriyòt, yon ti refleksyon tou piti. E, m t ap li kèk news pandan semèn nan, e kote ke pifò zam ilegal yo sot Etazini, e yo soti, anpi ladan yo pase pa Sendomeng rive Ayiti. Epi m t ap swiv kote ke youn nan gouvènman aktyèl Etazini an kote l t ap di ke e yo gen plis enfliyans ann Ayiti. Wi, se verite. Men e nou menm, pèp ayisyen an? Èske n ap bay vag vre? Èske nou deside bay vag vre, bay peyi an do? Paske, kòman w konprann ke menm moun ki ènmi w lan, ou panse ou ka fè l konfyans, w ap lage vant ou nan men l? Èske nou panse ke menm Etazini sa a, yo pral jwenn aksè pou kreye estabilite lakay nou? Kote nou ye, Ayisyen?